telefòn, gon moun ki di l, monfrè, mwen wè nou lage yon foto a yon demwazèl, mwen wè yon nimewo sou li, mwen rele nou pou m fè nou konnen pandan m ap pase sou wout Saba a, bò Inika, mwen wè lameri ap ramase 2 moun yo brile. La nou ki jou la? E meri a pran l, se mèkredi a, meri a pran l. Kounye a, pandan se tan, epi, talè, talè, talè. Epi pandan se tan, e l ap di mennaj li an sa. Epi menm kote a, mwen di ti nèg la konsa, bon, ok, n al kalme moun sa yo, nou pa jwenn yo, nou pa jwenn paran pèsonn, nou di n ap retounen, m prale bò Inika. Epi egzakteman vre, m mete, m pran kamyonèt, moun ki t avè m nan di m li fatige. Epi nou pran kamyonèt m ale. Lè m rive bò Inika vrèman, m wè dife a, m wè kote yo brile l la. Epi m desann nan meri a. La lè m rive nan meri a, m bezwen plis enfòmasyon epi meri a, moun ki te ramase l la pa t la. Yo rele l nan telefòn epi yo di, Gary, gen yon fanmi k ap chèche 2 moun, kòm ou te ramase 2 moun ki brile, w ap vin a foto a, w ap montre moun yo. Epi lè m parèt vrèman vre, Gary vini egzakteman, l montre m foto a, lè m gade m wè se nyès mwen an. Ok. E kòman nyès ou an mouri? Se vre ou di yo boule li, men kòman l mouri? Non, bon, m pa konnen kòman l mouri. Kòm ou di ou wè foto a, ou wè foto a. Èske se foto lè yo boule li a oubyen? Wi, wi, foto yo brile l la. E li menm meri a fè, epi nou wè l. Ou konn sa k fè nou idantifye l? Se yon bag li te genyen. Li met bag la lan le majè, paske la l toujou met bag li, avèk yon fo zong li konn mete, nou wè fo zong vè la li te mete a nan men l. Kote nyès ou an, Nancy Dorlean, kote l te rete e kibò l t al nan repetisyon an? Li abite menm kote ansanm avè m, nan ri Blanterman. Li t al nan repetisyon an nan Lezilat. Ok. Ya, madi, nan Lezilat, li t ale. Men, kiyès ki te kontakte Nancy? Èske se Nancy dirèkteman yo te kontakte oubyen se fanmi nan yo te kontakte? Non, non, ditou. Paske se ti zanmi n nan, sa k rele Sébastien an. Se li menm ki te kontakte Misty Jean. Epi, pandansetan, li di l l ap mennen n nan yon koregrafi. Men se pa Misty Jean ki te kontakte Nancy, ni se pa Nancy ki te kontakte Misty Jean. Kiyès ki te kontakte yo? Se Sébastien ki te kontakte Misty sou telefòn li. Se li ki toujou ap ekri Misty Jean, li montre nou mesaj la. Nou pa wè ankenn kote ke Nancy te konn pale avè l. Se mesaj Sébastien sèlman l montre nou. Ok. Donk sa nou repetisyon fèt, alò yo deplase mardi, mardi yo pa janm rantre, se mèkredi n al dekouvri kadav yo. Non, se maten, se pa nou ki dekouvri kadav la non, se lakomin. Wi, nan chèche epi nou rive sou. Non, se moun ki genlè al di lakomin ke yo wè 2 kadav ki brile, epi yè maten, Lakomin al leve yo, yo fè m konnen yo di m yo te mete yo lanmòg, aprè lè yo pa tande anyen, yo pa wè fanmi, genlè yo antere yo yè mèkredi a. Men aprè sa, yo antere yo nan simityè Taba. Ou t ale nan dcpj, kisa ki fèt, ki swit dcpj li menm fè? Bon, bon, ban m di w, paske w konnen lè nou te vin la, nou te vini trè ta, dcpj te gentan fèmen, kounye a se demen maten n ap retounen avèk foto yo ba nou yo. Foto nou jwenn ki brile yo. N ap retounen nan dcpj avè yo demen maten. Ok, ok. Men nou menm nan nivo fanmiy Dorlean, kòman nou entèprete sa k rive a? Bon, nou pa ka di anyen, paske nou pa konnen. Nancy pa gen pwoblèm a moun, Nancy pa konn joure moun. Bon, se yon demwazèl, m di w, tout moun. Ki laj li te genyen, Nancy e Sébastien an? Li gen 25 an. Ok. M pa konn laj Sébastien, men Nancy gen 25 an. Ok. Men èske Nancy ki se nyès ou, èske se yon moun ki konn gen pwoblèm avèk moun, èske li t ap resevwa? Ditou, ditou. Sa pa janm gen pwoblèm a moun. Pa janm gen pwoblèm a pèsonn. Mwen pa konnen pandan l deyò, si l ka gen ti pwoblèm avèk yon moun, li pa di nou sa. Men pou nou menm, nou pa janm konnen l gen pwoblèm a pèsonn. Men pa gen moun ki konn vin lakay la pote plent pou li tou? Ditou, ditou, pa gen sa menm. Pa gen sa ditou. Raple nou ankò kòman sa pase, Gertha Dorléan. Wi, sa pase se madi. Li leve a 7 è, li sòti, li di l pral nan koregrafi a Miss Jean. Epi nou pa, nou wè l pa rantre. Epi pandansetan nou wè madi a l pa rantre. Epi mèkredi, yè la, yo t al nan komisarya a. Epi pandansetan, jodi a nou menm, n al nan dcpj. Epi lè n rive dcpj, dcpj ba nou yon moun pou n al kontakte Misty Jean. Lè n rive nou jwenn Misty, li di nou li pa konn kontakte demwazèl la, se avèk Sébastien l konn kontakte. Epi nou mande èske se ou ki te depoze demwazèl la, li di wi, li te depoze l sou plas Bwaye. Ok. Pandansetan, alò, si di, talè si w di plas Senpyè, kounye a w di plas Bwaye. Wi, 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 sou plas Senpyè, di. Sou plas Senpyè. Epi, pandansetan, l fin pale avè nou, nou fin tande sa l di, epi nou retounen. Nou pral kay de zanmi ki te avè l yo. Epi lè n rive lan wout, mennaj li a te met foto li sou Facebook ak tout nimewo telefòn li. Mennaj, w ap pale mennaj Nancy an? Mennaj Nancy, mennaj Nancy. Epi pandansetan, gon moun ki rele l. Moun nan ap di l ke nou wè gon moun ki mete sou Facebook, bagay sa yo. Tuve éxito como empresario y como ministro, porque busqué a los mejores, gente buena y profesional. Yo, pandan m ap pase, epi m wè meri ap leve yon moun. Sa se yon moun, Wi, yon moun k ap pase. Yon moun k ap pase ki rele. Wi, paske nou te mete telefòn, mennaj li te met telefòn nan a tout foto l. Ok. Epi l di, al kontakte pou nou gade. Ok. Men èske nou an kontak avèk paran Sébastien? E paran Sébastien te vin la. On kouzen l sèlman ki te vin la. Epi pandansetan, kouzen an tèlman pa ka kenbe kò l, li dezole, l ale. Men m pale, nou pa gentan pale avè l. Men apre n te fin al kote Misty Jean, ki dènye fwa n pale, e ki, èske l, A kiyès? A kiyès? Misty Jean, èske l rele n nan telefòn? Kisa? Non, li, okontrè, li pa rele nou nan telefòn, se nou ki te deplase t al kote l. Wi, ou deplase al kote l nan madi? Wi. Non, jodi an wi. An se jodi an? Se jodi an sa fèt, wi. Ok. Li sèlman. Se jodi an nou deplase n al kote l. Li sèlman di nou li te depoze timoun yo. Wi, Nancy, plas Senpyè. Ok. E Sébastien kote li te depoze l? E yo de al depoze ansanm. Ok, ok. Paske yo tou de te ansanm. Kounye a sa w ap mande? Bon, kisa m ap mande? Paske m pa konnen sa k tiye Nancy. N ap kite pou lajistis fè travay li. Se sa n ap mande, jistis n ap mande pou li. Dakò. Enben, mèsi anpil, Gertha Dorléan. N ap raple ou se matant Nancy Dorléan, youn nan atis ki t al nan repetisyon avèk Misty Jean, ki te akonpanye de Sébastien, ke yo retwouve kadav yo brile nan zòn Taba. Se sa? Mèsi, mèsi. Vwala. T ap pale avèk Gertha Dorléan. Gertha Dorléan. Ok, Gertha Dorléan. Li se.